Bienvenue sur ma chaîne YouTube Aden Dorilis. M swete w enjoy videyo m yo. Mwen swete w amize w. M swete lè w monte sou channel sa, w ap jwenn vlog, w ap jwenn prank, w ap jwenn challenge, w ap jwenn tout bagay. Ok, renmen nou anpil, anpil. Bonjou, bonswa mes amours. Jodi a m pote yon nouvo video pou ou. Video jodi a guys, se konsèy pou chak jèn fi k ap viv Sendomeng. Èske w tande cheri? Ou tande baby? Ou pa tande? Jodi a mwen pote yon nouvèl video pou nou. Ok, m panse w tande. Retande ankò. Ya. Ya, jodi a guys, video m pote pou nou, se jan m di nou an, pou chak moun ki ta anvi vin Sendomeng oubyen pou moun ki fenk vin Sendomeng. Paske m panse lè m te vin Sendomeng premyè fwa, m panse m te bezwen video konsa. M te bezwen yon video konsa. Donk se pou sa m wè l nesesè pou m fè yon video konsa pou nou. Donk guys, pa bliye kòmanse abòne epi peze ti klòch la pou kab toujou jwenn notifikasyon yo. Pa bliye se lè w fin abòne pou peze ti klòch lan, ou konprann? Se pa lè w fin like, ou konprann? M pral ba w sistèm like lan kounya. Aprè w fin abòne, ou fin peze ti klòch la pou w kab toujou jwenn notifikasyon yo, w ap like videyo an. Epi lè w fin like videyo an, w ap desann anba nan kòmantè lan pou kite yon ti mesaj pou mwen, kisa w ta anvi tande, kisa w bezwen tande. Epi pa bliye ale sou Instagram mwen ki se Arden Dorilis. Lè w monte, w ap wè yon foto ki konsa, sa se Instagram mwen, Arden Dorilus. Ok? Yeah. Lè w fin monte, ou kapab kite mesaj pou mwen, ou kapab kite sa w vle, yon istwa. Ou kapab kite yon istwa pou m rakonte pou ou sou chanèl mwen an. Donk li fè minwi. Pou ki rezon m toujou fè videyo nan lè sa? Donk, se nan lè sa m renmen fè videyo kite pou nou, paske apatman m ye a, se yon pakèt moun san prensip. M te deja di nou sa. Donk guys, lè w monte sou Instagram mwen ki se Aden Dorilis, w ap rakonte m tout sa w vle, mwen m ap rakonte yo pou ou sou YouTube la. Si w di m site non, m ap site l. Si w di m pa site non, m p ap site l. Pa bliye monte sou TikTok m ki se Aden Boulsik. W ap jwenn bèl ti videyo pou enjoy ou. Ok, m pa vle fè videyo sa twò long. Donk videyo sa pral yon videyo ke nou pako janm wè nan chanèl YouTube mwen an. Donk si nou. Fò m fè nou wè, fò m fè nou wè bagay. Oh, wow. M pa kwè nou wè non, nou wè, nou wè. Wè, gad wè sa. Gad yon bote. Trè nice. Yeah guys, se konsa m ap pral fè yon ti pipi. Lè m tounen pou m ka antre nan videyo a dirèkteman. Ok? Bye bye. M ap vini. Se nan lè djab m fè videyo. Pou moun ki fèk vini isi yo, e pou moun ki anvi vini Sendomeng, paske peyi a pa bon, e paske y ap mal viv Ayiti. Donk lè w vini isi, se kòmsi yon lekòl ou vini. Premyèman, de kisa m vle pale? Ou menm ki fèk vini Sendomeng, kòmsi ou vini pou vin lekòl nan inivèsite. Pa bliye ke lè w vini isi pou vin nan inivèsite, konnen ou pral simonte yon lòt inivèsite bak. Inivèsite sa ou pral pran an, se yon inivèsite lavi a, se yon inivèsite moral, se yon inivèsite, m pa vle rele sa soufri, men donk w ap konprann lavi. Lè sa ou pral granmoun, ou pral chèf tèt ou, ou pral mèt tèt ou. Si w te deja yon ti pa bon Ayiti, lè w vini isi w ap pi mal. Si w te deja yon bon timoun Ayiti, si w pa gen sèvo, ou ka vin pa bon isi. Ou ka vin se yon ti lage, yon ti bouzen, yon ti. M pral ba w kèk konsèy, kòmsi lè w isi, kisa pou fè, kisa pou evite, kisa pou pa, kisa pou antrepran. Donk lè w vin Sendomeng, pa gen konplèks. Pe enpòt ou lè w te Ayiti, ou te rèn, ou te wa, lè w vin Sendomeng, ou pa gen wa pou ou, pa gen rèn pou ou, se travay di, travay venn bouda w pou fè lajan. Paske, lè w ap viv Sendomeng, depi w p ap travay, depi w pa sou travay, depi w pa t renmen travay, ou pral konnen sa k rele imilyasyon. Lè w te Ayiti, ou konn tande gen imilyasyon Ayiti, pa t janm gen imilyasyon Ayiti vrèman. Menm si imilyasyon Ayiti yo te konn vrèman wo wo wo, se nètman diferan. Ok? Lè w fenk vini Sendomeng, guys, lè w fenk vini Sendomeng, m pa konnen si se lakay yon matant ou pral desann, si se lakay yon kouzin, si se lakay yon grand sè, yon ti sè, m pa konnen. E premyèman, sa w ap jwenn kòm avantaj, lè w fenk vini, e w ap jwenn manje a gwo, y ap ba w gwo plat manje, y ap ba w gwo gode ji, w ap gen aksè ak frijidè yo, w ap gen aksè ansanm ak kèk bagay, ak anpil bagay, ok. Men aprè, si w te vini sou, si w te vini le 14, ou pral kòmanse wè vrè vizaj yo. Y ap, si tout fwa ou ta vini, ou ta desann lakay yon bèl sè menm, w ap konn sa k rele, w ap konn sa k rele imilyasyon nan lavi w. Ou pral andire, lè w al benyen, menm si w seche douch la, atè a ki mouye a, ou rantre anndan douch la, ou pa seche l, y ap gentan rele Ayiti pou ou, pou yo di Ayiti ke ou s on moun ki pa renmen fè travay. Di w s on moun ki pa renmen fè travay. Sa se premyè sa w ap jwenn. Menm si w ta fè tout kalite travay ki ta gen nan kay sa, w ap tande ke de ou pa fè anyen. Si w leve yon jou ou pa kapab, w ap tande ou pa fè anyen, ou pa janm fè anyen menm. W ap tande plenyen, w ap tande y ap boude kòmsi w se yon bèt. Travay la menm si w pa kapab fò w fè l. E twazyèmman, ou pral, sa w pral jwenn, se lè ke ou p ap travay. Ban m yon ti ri. Se lè ou p ap travay. Se lè w se yon fanm ki konplekse, ou pè fè tout, ou pè fè nenpòt bagay. M te filozòf Ayiti. Manman m te gran fanm Ayiti, papa m te gran nèg Ayiti. Ok? Ay. Nan oken ka, guys, pe enpòt sa yo fè w, pe enpòt sa yo di w, pe enpòt diskisyon yo vle leve avè w la, pe enpòt mo santi yo ba w, si w ka pran kè toujou pran kè. Si w jwenn yon travay, m ap plis konseye w, pandan w jwenn yon travay, depi w santi travay la asire, depi w santi ke travay la l ap peye w nòmal, afème yon ti kay. Sa k pi di nan Sendomeng la, ou p ap jwenn kay fasil ki a 4000, 5000 pesos. W ap jwenn. Ou ka jwenn cheri. Sa pral depan de kote w rete a. Ou wè moun sa? Pa janm swete rete nan menm kote avè l. Paske jounèlman ou kite lakay ey, ou konn sa i vle fè? I vle anvi zanmi w kounya. Paske se lè w te bò kote i pa t ka zanmi w. Se lè w t ap viv ake moun sa, i te rayi w, i te anvi pou te peye bil. Bon, gen anpil lòt bagay ankò. Yo pral trete w de vòlè, si w se yon moun ki parese, ki pa anvi travay. Yo pral chanje modpas wifi a sou ou. Sa yo pral fè? Yo pral enpeche w fè manje nan gaz la. Si lè mwa a rive ou pa ka mete yon 2 galon gaz nan tank lan. Tout sa fè. Ou p ap gen dwa pou soti non. Depi w soti, sa w ay fè? W ay lakay gason. W ay lakay gason. W ay fè bagay. Yo pral ba w plizyè nèg. Pandansetan yo menm yo pi chawony. Yo fè plis tenten. Yo pral ba w ti Jak. Yo pral ba w ti Pyè. Ou gen anpil rezon lè w vin Sendomeng pou fè anpil zanmi. Men, w ap konprann de zanmi pou fè. Gen moun ou dwe zanmi, gen moun ou pa dwe zanmi. Si toutfwa w ta desann, ou ta vini Sendomeng, se lakay yon zanmi w desann, e lè sa w pral konn jòj. Ou pral konn Jòjina. Ak tout rès yo. Ou dwe se yon moun ki dwe gen matirite. Ou dwe se yon moun, ou dwe yon moun, di, ki dwe tou gen kapasite de responsabilite, kapasite de yon pakèt lòt bagay ou pral jwenn si w vini Sendomeng. Ki jan de travay? etone si w jwenn yon ti travay komedòl. Lè m pale de komedòl pou moun ki poko konnen yo, nan restoran. Yeah. Bale. Bale li, bale, pase mòp, lave veso. Premye sa w pral fè, ou pral bat pou aprann kèk ti mo an espanyòl. Fè zanmi pou ka jwenn travay. Men pa fè zanmi pou al laka zanmi. Yon ti esplikasyon ankò. Pou al laka zanmi. Pa kite laka kouzin nan pou soufrans pou al laka zanmi pou bon. Di w la, pa kite lakay kouzin nan, lakay sè a, lakay matant w pou al laka zanmi. Paske w ap pase mizè lakay matant w, ou fenk vini brrr bay lakay, bò laka zanmi, hehehehe E lè w pral konn mizè. E lè w pral konnen sa k rele doulè nan lavi w, e lè w pral konnen sa k rele pèsekisyon. Bon, w poko anyen. Lè w te lakay matant lan, pou kèk fanmi pa pale y mal, i ka reziye y, i gen kèk bagay i p ap di sou ou, zanmi an. M konnen konplote, i pral konplote kont ou ak fanmi w, yo pi fè konnen kòman ou bouzen, kòman w gen sida, kòman w chawony, kòman w tout bagay. Lavi Sendomeng pa t janm fasil non cheri doudou. Anpil moun mete nan tèt a yo depi yon moun ou vini Sendomeng se boutèy ou vin lave. Manti. Moun ki te konn lave boutèy depi Ayiti a lè li vin Sendomeng l ap lave boutèy. Men moun ki te renmen travay di, ki te renmen kòmsi ki i pa konplekse a, depi li vin Sendomeng li pa ka vin lave boutèy cheri doudou. L ap vin Sendomeng pou li travay di pou l ay vann Pueblo Nuevo, pou l ay vann m pa konnen lòt kapital la, m pa konnen. Pou l ay vann Las Americas, m pa konnen non yo byen. Men, moun nan p ap vin isi a pou l ay nan lave boutèy. Byen di w wi. Si moun nan te konn lave boutèy depi Ayiti, bon, wi kanmenm. Donk, m pa konnen nan konbyen nimewo m ye. Lè w fenk ka fèmen yon kay, ou ta renmen kisa? Lè w fenk ka fèmen yon kay, pa gade kay a zanmi an ki son zanmi an ki gen dal tan isit la, gen dezan, twazan, ou menm ou jwenn yon ti travay 6000 pesos ki pa menm fasil menm, ou 4000, 5000 pesos. Kounye a w gentan rive pou w al fèmen kay, 17000 pesos menm jan ansanm ak zanmi an, achte gwo kanape mete nan kay, gwo tab, gwo sesi, gwo sela. Non cheri. Lè w fenk rive premye sa w ap bezwen, w ap bezwen yon ti charyo. Si m te ka, m te ka fè yon ti vire pou ou, men gen ton bagay la m poko fè. W ap achte ti charyo sa ki gen 3 plas nan yo. Yo gen 4 plas tou. Kounye a ou wè ti charyo sa w ap pran l, ou ka met yonn nan douch ou, oubyen gen lòt ti bagay pou met nan douch pito. Ou ka mete l nan kizin nan, nan kizin nan ou mete l la pou mete tout bagay manje. Ou achte 4 ti grenn chèz ou, epi lè w fin achte 4 chèz, kounye a la, ou achte yon ti kabann, ou achte yo detanzantan cheri, detanzantan al paso, al paso. Jiskaske w grandi. Men kanta pou vin Sendomeng, pou w wè entèl gen kanape, ou anvi gen kanape, entèl gen gwo tèt kabann, ou anvi gen gwo tèt kabann, pandansetan w fenk vini, yo fenk mete w deyò. Yo fenk imilye w. Yo fenk mete w deyò. Mwen menm se avèk imilyasyon m motive lavi an. Yo fenk mete w deyò. Ap imilye w kòmsi gon seri de bagay yo di w, move pawòl. Kounye a la ou pral fèmen kay pou yo wè. Pa fèmen kay pou moun, pou fè moun wè. Paske w ap tonbe, w ap tounen kote w te soti a. W ap pa fèmen yon kay. W ap pa fè. Ou tande bèl bebe? W ap pa fèmen yon kay. Paske lè w te kote tati w la, lè w te kote tonton w lan, yo te konn ap imilye w, yo te mete w deyò. Kounye a ou menm, ou motive lavi w, ou jwenn yon ti travay de 6500 pesos a 7000 pesos, ou a fèmen yon ti kay pou 4000 pesos oubyen 5000 pesos. Kounye a ou menm ou ale al paso, dayè ou pa gen anpil zanmi k ap vin lakay ou. Pa mande Bondye si w se yon ti pye lejè. Lè sa w pral jwenn moun ki gentan ap simaye non w nan lari, di w fè sida. Ou pa t konn sa. W ap viv Sendomeng. Ou pa fè gran konpla pou fè moun wè. 35 pesos. Ou pran on 10 liv, on 12 liv, ou met lakay ou. Ou pa fè gran panpan, lòt semèn pou vòlè pa antre lakay ou, ti gele pa antre lakay ou pou yo dechire w cheri. Ou konprann sa yo tou wi. Yon moun, lè w se Ayisyen ki vin Sendomeng, ou pral konn yon bagay ki rele rasis nan men Dominiken. M pa konn si videyo a pap twò long, donk zafè rasis la, m ap prepare pou nou pou yon lòt lè. Kòman yon Dominikèn te pouse m nan yon travay, li pouse m, lè li fin pouse m, li joure m, e li t ale pi lwen pou li te fè yo revoke m. M swete chak grenn moun ki isi, ki vini isi, ki fenk vini, ta dwe gade videyo sa. Paske, w ap jwenn rasism, w ap jwenn egoyis, w ap jwenn kote gen moun pou yo pale pou ou, espanyòl pou ou, pwòp ayisyen parèy ou, y ap enpoze yo sou ou, y ap boude sou ou, e lè w ap pale ak yo, y ap fè w konsa. M pa konprann tou non. Donk, lè w vin Sendomeng, mete nan tèt ou w ap jwenn tout bagay. Tout bagay, tout bagay! Tout bagay. Lè w vini, pa vin etone. Wouyy, mezanmi! Konsa Ayisyen ye nan Sendomeng. Pa vin etone cheri doudou, se konsa yo ye menm. Pa mande, pa mande, konsa yo ye. Bèl bebe se konsa yo ye. Bon m di w konsa yo ye ou pa kwè. Ayisyen kòm dominiken pral fè w konn bon kote w ap jwenn dominiken do ou pap jwenn ayisyen do. Lè w ale nan kòlmad pa ezite di tenten. Dominiken ap konprann ou ayisyen ap ri. Donk guys se sa m te vin pote pou nou jodi a yon ti videyo. M konnen m ap pote plis pou nou. M gen pou m pote. Ekri nan kòmantè a fè m sonje ke E kote dominikèn nan te pousem li te banm kalòt la fèm sonje fèm sonje map ban nou plis story an ou konprann fèm sonje paske m gen story men de pafwa m bliye story yo sa vin fè ke m te ka byen chita la lè konsa pou map fè ti video pou nou trè kalm konprann donk se konsa. Pa bliye lè w vin isi a aprann tande gen kou 300 pesos 350 pesos nenpòt pri ou vle a. Nan dominiken. Met fen avèk ti video a. Map di chak moun ki vini sendomeng bon konba, bon kouraj ou konprann, bon konba sèm, bon konba ou pral granmoun tèt aw. M swete lè w granmoun pou tèt aw la, ou pa fè tenten. Pa fè tenten pou tenten. Abòne, abòne, bizou..